Talè m ap vin ouvè pou ou. M wè m pa wè w legliz la. Ou pa wè m legliz la? Kò a pa bon. Yo pa di w m malad tou? Se sa pastè Fanfan ap di m wi. Pastè Fanfan k di w sa menm? Wi, paske m te rele l. Li te gen yon bagay pou l t al fè pou mwen, m te rele l epi li te di m li te pase bon priyè la. Bueno. Pastè Fanfan te gon bagay li pral fè pou ou? Pastè Fanfan pa janm pa gon bagay li pral fè pou ou menm. Oh ma soeur poukisa w di sa? M pa di sa pou anyen paske m wè pastè Fanfan toujou gon bagay li di m li pral fè pou ou, nou pa janm pa ansanm, m pa konprann bagay sa. Se pa anyen grav, ou konnen m se fidèl legliz la, se pastè legliz la. Ok. Pa gen lòt moun m ka adrese ke se avè l sèlman. Ebyen li bon konsa wi, aprè sa kòman w ye? M pa pli mal non, e ou menm kijan sante a ye? Mwen la men ki van k voye w la menm paske aprè m te fin wè sè Cam, m wè pastè Fanfan, m pa t wè okenn sè legliz la ni frè vin ban m vizit, m pa konn ki van k voye w la. Ah ma sè ou konnen, nou tout se yon sèl, n ap sèvi yon sèl Bondye. Wi amèn. M pa wè w, fò m vin chèche konn sa w genyen sè pa m. Bondye gran, m pa pli mal cheri, gras a Dye pa rapò de jan m te ye a, mwen fè mye. Men tout glwa pou Bondye ma sè. Alelouya. Apre sa, kòman aktivite yo ye? Tout bagay ap byen mache la gras a Dye, tout bagay trè byen. Enben dakò sè pa m. Pa gen pwoblèm non sè pa m nan. Enben sè m, ou wè m pa t wè w legliz la, se yon bagay ijan m ta pral regle, m te tou nan zòn nan, m te di m nan pase wè w. Ah, ebyen ok, mèsi anpil. M pa prete non ma sè, m ap tann ou legliz la dimanch si Dye vle. N ap wè cheri, mèsi pou vizit la. Dakò cheri, pòte w byen. Ou menm tou cheri. Dakò. Kounya m sou non l avèk sè Kolèt la, kote l soti l tonbe la? Ki van k voye l la? M deja ba bon san pou li deja. Li vini pou l kraze legliz la nan men nou. Si n pa si n pa pran devan, li menm avèk pastè Fanfan genlè ap kraze legliz la nan men nou. E m pap kite sa pase. Bondye konn tout bagay. Dimanch m pral legliz pou m jere sa. Wi, m kraze vye pòt la. Ou gade yon gras, mèsi wi Senyè, mèsi pou gras ou, amou, konpasyon, fidelite w. Ou jodi a m jwenn yon gras, m santi m beni. Pa ti gras non, m touche. Mwen beni non Senyè, mwen beni non. Mwen beni non Senyè, mwen beni non, alelouya. Mwen beni non Senyè, mwen beni non. Mèsi Senyè. Mwen beni non Senyè, mwen beni non. Oh, kiyès mwen sa? Pa mete m sou ado. Oh, kounya la m avèk sè Kam. Sè Kam gentan ap rele m. Sa k pase l la? Alo, sè Kam. Kòman w ye la, sè pa m? Oh, m vin lakay mwen la, e adore m ap adore la, e rad m pral retire sou mwen, epi menm moman w rele m la wi, e adore m ap adore la tèlman m santi m beni, m touche jodi a wi, gad on gras, hey! Non, adorasyon tèlman mache nan san m jodi a, m santi m beni o non de Jezi. Pandan sa, madanm, ann kite, ann kite sa, ann fè tripotay. Ou wè jan sè Widline te cho pou l pran devan pou l nan machin moun yo, tankou pastè a se mari l wi. E sa m renmen sè a pap vin gate benediksyon m nan non. Ah ou konnen sè a. Fò n fè w fò n fè w tripotay monchè. Mezanmi jan m sot beni la ou kwè ou ka vin banm tripotay sa la pou fè gras la ale kite m. Sa w konnen, m poko rive lakay mwen non, m ap pase kote w la wi, m te pase al nan yon bagay. An w ap pase kote m nan pou n ka pale pi byen? Wi. Enben oke se pa m nan. Enben oke, w ap di m pa vin gate. A ou konnen m pa ka pa pran l, depi w ban mwen l m pa ka pa pran l. Ou konnen m ap bay li. Enben oke cheri. M fin beni pa vin debeni m non. Ah, m ap debeni w, bon gentan di w pou m ka ba w bagay. Tonbe dyab, tonbe satan, tonbe malediksyon, m ap tann ou. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Ebyen dakò madanm, m ale. Ok cheri. Ok. Se kiyès? Sè Kam. Sè Kam? Wi. Mezanmi, m poko menm chanje rad sou mwen non.